Zanmi entènot, nou gen avèk nou la a William Pierre, kote ke nou pral fè yon ti pale de tout pwen aktyalite ki te genyen nan kominote a nan dènye mwa sa la ki sot pase nan peyi Chili. E youn nan gran pwen ke nou pral manyen ansanm avèk li, se kesyon kazye jidisyè, se kesyon rankont bilateral antre Prezidan Boric avèk Premye Minis Ariel Henry, donk avèk yon pakèt lòt pwen ankò. Mesye William Pierre, kijan w ye? Mwen trè byen, gras Bondye. E ou menm, bò kote pa w? E donk, nou anfòm. Donk, premye pwen ke mwen di ke m pral manyen ansanm avèk ou, se sou kesyon kazye jidisyè, kote ke depite Félix te fè yon demand bay Prezidan Gabriel Boric pou retire kazye pou moun, pou sitou Ayisyen k ap fè tramite ki gen plis pase 5 an nan peyi a. E ou menm, ki ide oubyen bay opinyon w sou sa? Bon, mwen panse ke depite oubyen gwoup palmantè ki te pran desizyon sa a, yo te fè l atravè de demand ke yo te fè yo. Mwen pa konnen èske se te anbasadris la ki te fè l oubyen se ke se te yon gwoup ayisyen ki te fè l, men yo nan dwa yo pou yo fè l. Se legal. Alò, E li byen fèt. Alò, èske pral gen rezilta o pwofon? Nou pa konnen. Mwen menm m kapab bay opinyon pèsonèl pa m. Paske sa li menm li mande an globalizasyon, fòk gen yon antant ki pou fèt devan gouvènman chilyen an pou depoze, jan yo fè l la, nòmal pou mande pou tout nasyon. Paske si yo mande pou yo fè l pou sèl Ayisyen, Sètadi la n ap mande pou nou gen yon bagay eksklizif a nou menm. Paske nou gen anpil timoun ki soti Sendomeng, yo te gen dizan, yo vin majè isi, yo mande yo bòn vye mès. Nou gen timoun ki fèt nan tè a, e lè y ap fè demand, ki fèt Bolivi, lè y ap vin isi, lè y ap fè demand definitif la, yo mande yo ankò. Sètadi la, èske l ap apwouve? M pa ka di w ni wi ni non an global, men pèsonèlman m kapab di w li p ap pase. Paske yo p ap ba nou aksè sa, yon aksè pèsonèl. Paske se yon bagay ki fèt pou tout nasyon. Men gen yon bagay ki konn di nan chak lwa dèfwa konn gen eksepsyon. Èske w panse pa ka gen eksepsyon an pou nou menm Ayisyen? Wi, te kapab gen eksepsyon. Li vin depan de sa w reprezante nan kominote a. Paske fòk yo wè sou ki poto w kanpe nan kominote a, envestisman nou genyen, konpòtman nou genyen. Li depan de li. Sètadi, lè w ta pral nan gwoup antreprenè yo, li minimòm, ou jwenn gen yon pati nan gwoup antreprenè yo k ap fè nou mal, k ap fè peyi a mal. Paske nan gwoup antreprenè k ap vann biyè yo, yo vann fo biyè, yo fè moun rete nan èpòt, yo bay fo viza, li vin soti yon move imaj. Lè w rive nan yon pwofi pou al frape yon pòt, li vin ba w difikilte kounye a. Alò, èske Leta pa gen obligasyon pou l pa mande moun ki gen 5 lane nan peyi a bòn vye mès? Wi, men jwèt la jwe depi sou gouvènman pase a. Paske pa bliye, sou gouvènman Sebastián Piñera Echenique, sou ansyen direktè Bellolio, lè yo te konn al fè demann definitif, yo te konn mande w pou bay yon lèt polis envestigasyon ki apwouve, ki ateste èske yo te soti nan dènye tan nan peyi a. Enben, yo te jwe jwèt la, yo retire l. E m te fè apèl sa nan palman an, nan komisyon ministè enteryè. Yo pa t bay sa valè paske m pa t jwenn apui. Nan lè m te fè demand la, m te di sa pa ka fèt paske se li ki ateste m pa soti nan peyi a, ou pa gen pou remande m lòt papye ankò. Yo pa t bay sa valè, men jodi a y ap peye konsekans la. Sa di, si m nan peyi a m gen pase 5 lane, mwen pa janm soti, kiyès k ap di sa m gen pase 5 lane a? Men se lapolis envestigasyon. Ebyen, pou lapolis envestigasyon ba li, fòk li ban m yon lèt pou m di men m pa t soti nan peyi a. Men èske w pa panse PDI nan peyi, PDI ki se polis envestigasyon nan peyi Chili, li gen tout rejis de kilè ou antre, kilè ou sòti tou? Men, yo te retire l atravè de yon rezolisyon. Gouvènman Piñera te retire l. Men kounye a la se yon rezolisyon la, m kwè ki gen nimewo 9 908 ke depite yo mande pou modifye la. Wi, men la kounye a la gen entèpelasyon ki dwe fèt nan ministè afè etranjè, relasyon eksteryè, e apa de sa fòk li pase nan palman an. Lè l fin pase nan palman an kounye a, e nan chanm senatè eskize m, lè senatè fin valide l pou yo voye l bay egzekitif la si yo vle yo apwouve l. Men li gentan rive nan men prezidan Gabriel Boric la. Non, tèks la gendwa rive, gentan rive nan men l. Men sesyon palman e senatè yo poko pran l. Non, non, senatè yo poko pran l. Men gen anpil moun ki di ke piske se yon rezolisyon ki li ye, li pa bezwen pase nan 2 chanm yo. Non. Paske kèlkeswa sa k ap fèt, fòk se 2 fòs li ye. Fòk depite bay li, lè depite fin bay li, senatè yo gade l, yo apwouve l, yo retounen l bay depite ankò. Paske, atansyon, lè depite fin bay yon rezolisyon, yo voye l bay senatè, senatè fin apwouve l, fòk depite re-regade l ankò. Apre sa, pou yo bay egzekitif la. Egzekitif la, lè l pran l kounye a, gen pou l chita avèk relasyon eksteryè, avèk premye minis la, pou yo pran desizyon. Yo gen dwa pran desizyon refize epi aksepte. Men, m ba w garanti, si bagay sa ta apwouve, w ap jwenn, l ap annik fin apwouve nan jodi, epi nan demen, w ap jwenn yon kantite konpatriyòt ayisyen ki pral depoze swa pou rezidans oubyen pou paspò chilyen an. Se sa k fè anpil konpatriyòt ap tann, e nou menm se sa ke nou ta renmen. Dezyèm kesyon ke mwen pral poze w. Men, ban m yon ti eskiz, pa bliye, si ke gen yon demach ki fèt pou yo retire bòn vi e mès pou moun ki gen pase 5 lane nan peyi a ki pa janm soti, fòk minimòm nou te fè 6 mwa nou pa t janm bay bòn vi e mès. Anbasad la yo di yo pa fè l ankò, se lanpwent yo fè. Men pa bliye pandan yo pa fè l la, gen moun k ap bay bòn vi e mès nan 30 jou. Sa di Leta chilen an pral di bon, men si Ayisyen yo mande pou nou retire bòn vi e mès, men nan 30 jou entèl voye l vini, sètadi non gon magouy k ap fèt la. Yo pa egare yo menm. Se si kounye a nou te gen 6 mwa, 7 mwa, yon lane, nou pa janm bay pyès bòn vye mès. La a kounye a Leta t ap rantre nan konsiderasyon, yo t ap al ogmante 60 jou yo ba ou pou bay subsanar la, epi yo t ap elimine moun 5 an yo. Sètadi la kounye a ap di pa gen yon volonte bò kominote ayisyen an. Ok, sa vle di sa ou vle fè nou wè la, se gen yon gwoup moun ki pa ka jwenn li, epi gen yon gwoup moun k ap jwenn li? Non. Tout moun ka jwenn li. Men nou nan yon sistèm se ke Ayisyen pa vle peye. Paske nan moman m ap pale avèk ou la a, bòn vye mès, 200 dola ameriken, 15, 30 jou ou jwenn li. Kote li soti? Nan dcpj. Li pase nan anbasad Chili, sètadi li pa fo. Sètadi kounye a, si nou gen yon pwoblèm, nan Ayiti nou gen yon pwoblèm eta. Sètadi nou pa gen senatè, nou pa gen depite, nou pa gen yon leta ki fòme. Ebyen moun ki andedan l ap fè bras, li ba w yon bon dokiman, reziye w pran l. Men lè w pote plent nan tèl nivo, ou di pou yo retire l pou ou. Lè yo al gade yo ap bay li, y ap di w nan magouy. Si w di leta pa w la pa vle ba ou l, gen difikilte. Y ap di, e men entèl ki bay li a, sa k pase la kounye a? Men ou di 200 dola, men se pa pri sa ki pri nòmal ki fikse nan anbasad la. Men tande, se de bagay diferan. Kounye a, pou w al mande pou gon pri nòmal ki fikse 25 dola, 30 dola, fòk ou asire w ke ou gon gouvèneman ki asyeje l d'une manière légale. Paske jodi a ou gen yon premye minis AI, sètadi ki la an atandan. Ou gen yon chèf lapolis ki AI. Paske tout moun sa yo, pou chèf lapolis la pou l la, chèf dcpj a, fòk li ratifye devan palman ayisyen. E nou pa gen palman ayisyen. Sètadi la kounye a, gen pe bagay n ap fè yo, n ap mete patat ak pitimi ak manyòk ansanm. Paske pou m di gouvènman chilyen an, men sa k pase, silvouplè, retire bòn vye mès la pou mwen, pou moun sa yo ki gen pase 5 an pa janm soti, yo pa ka jwenn li. Pa gen pwoblèm. Men gen yon moun la k bay li nan 30 jou, m repran dosye avèk w ankò. Oke. Non, Leta m ap bay pwoblèm. Men sa w bay la se fo li ye. Se vrè li ye, li pa fo. La kounye a la, ou vin mete moun sa yo ki t al fè demann devan palmantè yo, yo pral pran wont kounye a. Paske palmantè a li menm, ekip sa k fè demand la, yo pral chita avèk imigrasyon, yo pral di ban m wè depi kilè Ayisyen voye bòn vye mès vini. Y ap di men William bay li tèl dat, men mwen menm bòn vye mès mwen fini nan mwa me k sot pase la, 23 me 2023. Entèl fin bay li, y ap di ben, poukisa y ap mande pou retire l la? Non, paske yo pa ka jwenn li, men yo bay li. La kounye a, moun sa k t al fè demand la, yo pral pase yon wont kounye a. Se opinyon pèsonèl pa m mwen menm. Ou konprann? M pa pale l global. Paske pou sa m pèsi de sa k ap fèt la. Men se yon demand ki byen fèt. Pou demand la, m redi w ankò, pou l te chita sou baz, fòk kominote ayisyèn nan te gen minimòm 6 mwa yo pa t janm bay bòn vye mès. 6 mwa. E pa jou, gen plis pase 200 bòn vye mès ki soti nan dcpj. Sètadi. Ki vin Chili la? Wi. Wi. E se bon yo, e pa fo. Yo soti nan dcpj, yo ale nan ministè afè etranjè, yo ale nan anbasad Chili, y ap legalize yo la. Men an palan de fo, e gen kèk konpatriyòt ke yo arete. Kisa ou kapab di sou sa avèk fo bòn vye mès? Mwen poko wè yo, m pa konnen. Depi yo pa arete w, yo pa arete m, n ap di mèsi Bondye. Paske lavi a di, nou konn sistèm pa nou an, mache sou 13 ou pa pile 14 ou. Si w ap voye fè bòn vye mès ou an Ayiti, kontakte w gen yon bon kontak, yon moun k ap fè l andedan dcpj. E nan dènyè tan yo, mwen menm m toujou gen dokiman, m gen pwosedi m ap fè nan biwo m, mwen toujou ale nan ministè afè relasyon eksteryè, epi mwen toujou wè yo, anpil Ayisyen. Jodi a, m te andedan. Jodi 20, ki se 20 jiyè 2023, mwen te andedan, anpil Ayisyen anndan, al depoze tradiksyon, legalize, retire, sètadi nou toujou ap bay. Jodi a, si n al fè yon jan de demand konsa, ki jan de wont nou pral pran? Paske pa bliye, m ap retounen dèyè pou ou. Depite fin fè analiz, senatè fin fè analiz, kounye a y ap al reyini avèk direktè imigrasyon. Yo pral di, direktè imigrasyon, silvouplè, tayè, depi kilè Ayisyen pa bay bòn vye mès? L ap di non, men m gen yo la, men li gen yon lis nan men l. Men yo, men yo, men yo. Relasyon eksteryè, depi kilè w fè tradiksyon pou Ayisyen? Wi, dènyèman, la kounye a w di, a, ou pral pran wont kounye a. Gon dezòd. Gon dezòd k ap fèt la. Sètadi, moun sa k al pale a kounye a, èske l te pale ak kominote a? Sètadi, la kounye a, ou pral pran wont la, devan palmantè kounye a, lè w pral bezwen frape pòt yo ankò, ou p ap kapab. Sètadi, mwen menm, m rete nan silans mwen. Ebyen, kounye a, kisa ou konseye la? Prefere tout moun, pa egzanp, si li 150 oubyen 200 mil, prefere tout moun peye 200 mil lan, epi yo konnen ke nan yon mwa, 2 mwa, yo jwenn li. Konpatriyòt, mwen menm se Ayisyen, m ap di l klè. Tout moun ki jwenn bòn VMS yo se moun onèt yo ye. Tout moun ki pa jwenn li paske yo pa onèt. Sa k fè w di sa? Paske lè w peye 25 dola nan anbasad la ou pa ka jwenn li, depanse kòb ou voye fè l ann Ayiti. Men moun yo pa vle depanse, sa se rele malonèt. Ou bezwen dokiman pèsonèl pa w pou tèt pa w. Ou konnen ann Ayiti w ap jwenn li avèk 180 mil, 200 mil peso. Voye dèyè l. Paske rezidans pèmanan se pou ou. Sa vle di moun yo pa bezwen ret tann nan 25 dola anbasad yo? Non, non, sèlman al peye fè anprent ou, voye fè l ann Ayiti w ap jwenn li. Paske ban m di w byen, ou pa ka bay anbasad la tò. Pwoblèm nan se lakay nou n ye. Pwoblèm nan pa nan anbasad la. Lakay nou kòman n ye, li pa nan dcpj, ou pa gen yon gouvènman stab, ou pa gen depite, ou pa gen senatè. Si w te gen 2 ekip sa yo, ou t ap di m ap pote plent, m ap rele tèl senatè, tèl depite nan komisyon Ayiti a pou yo pran dosye a. Men dezole ou pa genyen l. Piske w pa genyen l kounye a, ou konnen se konsa y ap bay li. M pran l. Kounye a lè w pa pran l nan, ou fè manifestasyon, vye manifestasyon, m toujou di yo sa. Ou pote plent, se vye pote plent, paske pandan w ap pote plent, w ap pote manifestasyon, mwen menm m peye yo fè l pou mwen. Sètadi la kounye a, nou pral pran wont global. Men e moun ki pa gen kòb la, sa w ap di l nan ka sa a? Depi w Chili fòk ou gen kòb. Paske ou la fòk ou travay. Chili gen travay ladan l. Ou gen papye ou travay, ou pa gen papye ou travay. Kèlkeswa w travay pou salè minimòm, kèlkeswa w mete jou, ou dwe travay. Paske nan peyi Chili, sèl sa yo pa touche nan men w, se van ou respire a. Men tout sa w genyen yo, ou dwe, fòk ou gen kòb pou peye yo. Ok, bon, dezyèm pwen nou pral pran, e semèn pa, e oubyen kòmansman semèn nan la, nou wè ke prezidan Gabriel Boric te reyini ansanm avèk, nan yon rankont tèt a tèt ansanm avèk premye minis nou, Ariel Henry. Kisa ou panse reyinyon sa kapab pote pou kominote ayisyèn nan k ap viv nan peyi Chili? Anyen. Anyen. Sa k fè w di anyen? Paske Ariel Henry gen pawòl m pa ka di la nan yon tèl videyo, andedan Chili l te di m, jen k sot pase a, sinon jen ane pase, nou t ap gen kat dèmalòg andedan anbasad la. Nou pral fè bòn gemès an liy. Li te di m ni fas a fas. Si l te di pitit, mwen menm se Ayisyen menm jan avè l, li te di m sa. Kalkile yon blan k al lòt bò a. Men se politik k ap fèt. Se politik k ap fèt. Sètadi la kounye a, li parèt, li abiye, fòk li pale, fòk yo, ou pa konn sa yo te di a. Sètadi. Men, si ou pa konnen, kòman w fè di sa p ap bay anyen? Paske l bay anpil manti deja, bay anpil mansonj. Tout kote l ale yo. Tout kote l ale yo. Kantite kòb Ariel Henry gate jodi a la pou l vwayaje. Nan dènye vwayaj li fè nan jou yo la, nan mwa yo la, anpil lajan sou do Ayiti. Kiyès k ap peye yo? Se mwen menm, se ou menm, se yo menm, e nou tout wi k ap peye yo. Atravè de transfè, atravè de taks. Men se malonèt. Sètadi, nou pa gen lopital jeneral, nou pa gen wout, nou pa gen sekirite. Si nou pa pran konsyans, n ap toujou kontinye fè restavèk, lave douch pou blan, veye ti granmoun, lave chen pou blan. Men lè nou pran konsyans pou n envesti nan peyi nou, lè nou pran konsyans pou nou respekte tèt nou, aksepte lòt la jan l ye a, n ap gen yon bon peyi. Paske jodi a, jan nou ye la, nou poko nan sistèm ki mal la non. Apèn nou nan ti premye mach la, n ap al vin pi degrade. Paske Ayisyen pa konstwi, Ayisyen detwi. Sètadi, olye li di pawòl la, li pa di l byen, li di l mal. Jodi a, konbyen antrepriz ayisyen ou gen k ap fonksyone andedan la, ki bay lòt kouraj? Konbyen antrepriz ayisyen ou gen jodi a ki vle pou nou avanse? Yo kritike plis. Ou te la, retire w, ban m met kò m. Alafen, se malonèt. Se malonèt. Jodi a nou gen santèn Ayisyen ki nan lari, ki pèdi tèt yo, k ap pase mizè. Nou pa gen yon vwa pou yo. Nou gen dè abi k ap komèt. Ayisyen ap touye lòt, ap vòlè lajan lòt. Kiyès k ap pale pou yo? Lè w al pale pou yo, pa pou w al fè kòb sou yo, men pou w al di Leta, men m gen tèl moun la. Men dezole. Dènyèman la, gen yon konpatriyòt ki pèdi lavi l nan komin El Bosque, nan kesyon li gen yon kay epi vwazinaj vin rayi l. Èske ou menm ou te tande dosye sa e kisa ou kapab di sou sa? Tout tan nou konnen sa, an Ayiti, plis ke nan zòn ou rete gen lougawou, ou p ap pran lannwit konsa. Se yon pwovèb ki an Ayiti wi. Si, an Ayiti, depi li 10 è diswa, ou p ap soti nan lari fasil paske ou gentan konnen yon lougawou ka kontre avè w. Sa pral depann kote ou soti a. Nan moman si w Pòtoprens, ou p ap pran lari nan lib. Men si m ret nan peyi Chili, Mwen fè demand pou kay nan men gouvènman an pou m jwenn yon benefis, yon sibvansyon, yo rele l subsidio, pou m jwenn yon subsidio oubyen yon sibvansyon nan men Leta a. Si kay la soti El Bosque, m pa prale non. Si l soti La Pintana, m pa prale non. Sa k fè w di sa? Paske se yon zòn wouj li ye pou Chilyen. Gen kote l soti Cerrillo, m pa prale. Silvouplè, mwen gen yon dwa pou m refize, pou m fè yon lòt demann ankò. Lè a di gen anpe kote n al met tèt nou nan pwoblèm, se nou k aksepte. M pa di Chili gen son kote k gate, men gen anpe kote kòm etranje, fòk mwen evite. La Pintana, El Bosque, Grand Avenue, Grand Avenue, Gran Avenida, sètadi gen anpil kote sa yo ki vrèman danjere. Fòk ou evite l, paske pa bliye, ou soti an Ayiti, ou kite fanmi, pitit, madanm. Lè w mouri, moun sa ap rete an lapèn. Men kote sa yo, evite yo, pa ale ladan yo. Si kay la ou te genyen la l soti, pa pran l. Kounye a, lè w mouri, ou mouri pou pwoje w. Kisa m kapab al di? Fè jistis. Jistis Chili, se aprè 5, 10 an w ap jwenn li. Sètadi la a, nou manke jiska no jou adaptasyon epi edikasyon epi konsantman ant nou menm. Men sa ou di nou an la tou, èske daprè ou menm anbasad la pa ta sipoze mete yon, m pa konnen, gen yon kabinè davoka kote ke li menm l ap peye pou ta dèfwa al defann konpatriyòt yo sitou lè yo gen, lè yo pran nan jan de ka sa yo? Wi, m kapab reponn ou wi, sa kapab fèt, sa ta dwe fèt, men li vin depan de bidjè anbasad la genyen. Li vin depan de kantite kominote a, paske anbasad la lè l la, se pa Ayiti ki voye peye l, se pa depan de taks ou peye yo, paspò, bòn vie mœurs. Sètadi la kounye a, pou l gen kabinè davoka a, ayisyen avèk chilyen, li gen yon rental ki rantre chak mwa, kòb sa a, kantite sa a bay kounye a, li bay aksè pou l kontrate avoka. Men, dezole, si w gen yon kominote jodi a flotan, kominote flotan nou genyen jodi a, yon Ayisyen ka la apre 2 zan ou tande li Meksik, li Pewou. Se la reyalite. Kounye a, pou l genyen non plis tou, m p ap defann anbasad la, fòk li gen yon bidjè estab. Pou l genyen tou, fòk nou gen yon gouvènman estab. Èske l ka rantre pou l di, bon, tande non, gen 500 000 dola nan kès leta a, nan anbasad la, n ap kontrate tèl avoka, e fòk ou peye l chak mwa. E kòman nou pral peye DGI? E pa bliye, lè yon paspò fèt nan anbasad la, lè yo voye lis paspò al Washington, fòk anbasad la rann DGI kont, fò l voye lajan ale, fòk li rete a lajan li menm pou l peye taks yo la. Wi, men ann atandan, konpatriyòt k ap viv bò isi yo gen dwa di w yo menm, y ap pase mati anba men chilyen. Men pou sa fèt legalman, fòk nou gen yon gouvènman stab. Fòk nou gen yon bidjè preyalab. Sètadi, nou pa gen yon gouvènman stab, nou pa gen yon bidjè preyalab ann Ayiti. Ti sa k ap tonbe anbasad, e kòb manje, kòb ti taks yo ye wi. Si wi, e sa w di a se legal, li ta dwe fèt. M gen anbasad mwen, m gen pwoblèm. Mwen menm, mwen rive Ajantin, m gen difikilte. M ap travay, m ap travay pou gouvènman Bolivi a. M al nan anbasad Bolivi a, epi yo ban m apui. Paske m te reprezante Bolivi alepòk. Sa fè 4 mwa de sela. Men jodi a, nan peyi ou isit, ou pa ka jwenn akonpayman. E non plis tou, pa bliye, tout Ayisyen k ap viv nan peyi Chili, tout moun nan komin kote w rete a, se obligasyon minisipal la gen pou l ba w asistans legal gratwi, paske w rete nan komin nan. Se obligatwa li ye. E nan chak jijman w ale, se obligatwa jij la pou l mande w èske ou vle mete w an kontak avèk depatman konsilè w la, anbasad ou. E si gen yon moun la ki ta bezwen fè nenpòt tramite oubyen tcheke yon avoka oubyen fè nenpòt sa li gen pou l fè a, èske l kapab tcheke William Pierre? Èske William Pierre gen yon biwo ki disponib pou resevwa nenpòt moun nan? Nan dènyè tan yo, nan 2 dènyè ane yo, m travay plis nan teren paske m vwayaje plis. E mwen gen biwo Bolivi, m gen, m mete yonn nan fwontyè Bolivi avèk Ajantin, nan bò Ajantin nan, mwen gen San Fernando. Men lè yon Ayisyen gen pwoblèm, mwen pa deside di l ban m tan kòb, mwen deside refere l avèk kòporasyon asistans legal yo d'une manière gratuite. M pa wè al fè kòb sou li paske Ayisyen kritike w plis. Paske pou w deplase pou pran yon dosye, an premyeman fòk Ayisyen an siyen akò a ba mwen, ke l ban m ka a, e twòp pèdi tan, li pa gen kòb, li pa travay pou kòb, oubyen kèlkonk, li pa vle petèt. Mwen deside tout Ayisyen k al kote m di m pa travay pou Ayisyen. Sa pral depan de ka m refere l nan minisipalite, m refere l kote m dwe refere l la. Men mwen gen biwo. Biwo m se anfas Fiscalia San Fernando, ke la mwen resevwa plis moun, e pli vit, paske m toujou stab nan rejyon sa a. San Fernando, anfas Fiscalia, anfas Mall San Fernando a. Depi moun nan rive l ap wè tout pankart nòmal. Apre sa, si ale, l ap jwenn nan Carlos Mesa, e Salta, Ajantin. Si l ale Bolivi, nan Primer Anillo, l ap jwenn mwen la. Sètadi, m pa gen pyès pwoblèm pou m bay tout moun sèvis. Anpil moun te di ke William Pierre kite Chili paske yo pa janm tande l. Ki mesaj oubyen kisa w ap di tout moun sa yo? Èske William Pierre toujou la oubyen èske se yon ale tounen? Kisa sa ye menm? Dwa sòti, dwa imigre, dwa vwayaje se yon dwa tout moun genyen. M gen yon dwa. Men, jodi a, tout moun ap, ou konn kòman tout moun ap mande pou mwen? Si William fè yon aksidan l mouri, si yo kenbe l nan vòlè, si yo kenbe l nan kadejakè. Men, Ayisyen p ap pale de byen de ou. Mwen soti Chili lè mwen vle, mwen rantre lè mwen vle paske mwen ap travay. Mwen gen yon fanmi pou m okipe, m gen taks pou m peye. Sètadi, èske m gen obligasyon pou m kite Chili pèmanan? Sa kapab fèt. Men, mwen Chili. Mwen abite Chili. Mwen pa di moun ki bò rezidans mwen ye, kote m rete. Mwen, jodi a, mwen travay Santiago, m travay nan tout rejyon yo nèt. An palan de rezidans, èske William Pierre gen, anpil moun ap di ke yo te ba w paspò chilyen, oubyen m pa konnen gouvènman te fè w on favè. Èske, kisa William Pierre kapab di nan sa? Toujou gen anpil kritik. Sètadi, mwen panse ke si jodi a yo ta di m Justin gen paspò chilyen, li natiralize, se yon fyète. Men, lè Ayisyen di l an global, se pou kritike. Sètadi, gen sa ki revyen avèk mwen menm pèsonèl. Èske m fè demand pou nasyonalite chilyen? M pa ka nye l. Wi, mwen fè l. Èske m gentan jwenn li? M pa ka bay repons sa an piblik. Paske li revyen a mwen menm pèsonèl. Ou konprann? Sètadi, pou ki rezon yon moun bezwen konnen èske William natiralize, èske li kite peyi a? Nan kisa moun nan pral benefisye? Wi, l ap benefisye, paske m se yon Ayisyen, kounye a m pral kapab defann li, m pral gen lòt benefis ki kapab rantab pou Ayiti. Men, nan ka ayisyen an, non. Paske Ayisyen, lè w pran elan, li kreye tout mwayen pou l detwi w. E an palan de nasyonalite chilyen, gen yon pòs k ap fè pale anpil la, se yon jèn venezuelyèn ki jwenn paspò nasyonalite chilyen an. Li fè konnen ke li gen 7 an, 10 mwa depi ke l ap viv nan peyi Chili. Daprè ou menm, èske yon konpatriyòt ayisyen ka jwenn nasyonalite chilyen an aprè 7 an ke l fè ap viv la nan peyi Chili? Nan lemond, yon sèl bagay yo poko fè, yo poko fè moun menm jan yo fè wobo a. Yo fè fo dola, yo fè fo viza. Nan gouvènman Piñera a, nan, sou ansyen direktè Bellolio, mwen gen viza a avèk mwen, nan email mwen. Yon nasyonalite, m pa ka di ki peyi li ye, m p ap di l an piblik, li fè demand viza a jodi, demen yo ba l fich l al peye. Sou 30 jou l gen viza. Nan peyi Chili tout bagay fasil. Ou mèt menm si w pa tande pa gen koripsyon. Sa di nou pa ka etone pou sa. Non. Pa gen etonman pou sa. E lè w nan pòs, lè w se otorite, lè w se chèf, ou gen pou w itilize l paske w se chèf. Sa vle di daprè ou menm ke yon, men gen konpatriyòt ayisyen ki di ke yo menm yo gen plis pase 7 an la, se lè sa yo resi gen rezidans. Men m pa ka konn sou ki kritè, mwen menm m pa ka kritike dam nan. M pa konnen depi l vini si l te vini avèk yon kontra ap travay, m pa konnen avèk, sètadi la, menm si l ta pibliye l nan jounal, èske m gen so lè l te rantre a, m pa genyen l, èske se manti l ap fè? Èske depi l vini li te marye avèk yon penalis nan imigrasyon, m pa konnen. Èske li gen dizan, m pa konnen. Sètadi la, mwen pa al oblije fè yon boum menm jan tout moun ap fè l la, li di se setan m aksepte ansanm avè l. Mèsi Bondye l genyen l, li di l pral travay pou peyi a, pou byen peyi a. Men èske daprè ou menm yo ka ba li l pou li al reprezante Chili oubyen pou l travay pou peyi Chili? Men atansyon, otomatikman ou se chilyen, ou natiralize, se Chili ap reprezante wi. Se nou menm, se nou menm k ap jwe pou Sendomeng, baseball. Se nou menm k ap jwe nan tout jeu panameriken yo. Epi nou fyè nou se dominiken. Se nou menm jodi a lè yon nèg gen yon bèl machin, lè l rive Valledol la, li gade sa k ap vann deyò a lèd. Se nou menm lè nou gen yon iPhone nan men nou, de twa iPhone, epi nou di a, ou santi w alèz lòt la pa gen yon bon telefòn. Se nou menm jodi a lè nou konn pale de mo espanyòl, lè nou rive anndan nou pa vle tradui pou lòt la. Se nou menm lè nou gen biwo, nou santi nou twò fyè. Non! Li pa itil nou anyen. Paske n ap mouri, n ap kite yo la. Men, pou nou kapab pi alèz, nou di, an nou se premye pèp nwa ki te pran libète. Ki te bay lemond nesans. Men, nou imilye frè nou. Se sa. Ki konsèy pou nou tèmine, William Pierre gen pou tout kominote ayisyèn nan k ap gade videyo sa a? 10 moun met tèt yo ansanm, yo gate plis ke 5000 dola ameriken, yo antre Etazini. 10 moun t ap met tèt yo ansanm, yo t ap gate mwens ke 10 000 dola ameriken, yo t ap gen yon bèl magazen isi. Yo t ap fè plis kòb isi, yo pa t ap al redi pou blan lòt bò. Malgre lòt bò yo fè kòb wi. Tout tan nou pa pran konsyans, nou pa itilize edikasyon, n ap toujou rete pi sal, pi lèd. Jodi a, mwen te manke w dega, m te pale lèd avè w, m koube m byen ba, m mande w eskiz, m mande w padon. Chanjman Ayiti depan de mwen, de ou, de li, de nou. Arete kritik w ap fè a. Mwen felisite tout gwo doktè k mete klinik nan peyi a. Tout moun k ap fè avansman, k gen machin, ki gen magazen. Men bay frè w la jarèt. Envite l. Ann met tèt nou ansanm, ann travay nan linyon pou n gen yon Ayiti sipò. Epi ou menm ki Chili, ki gen santèn milyon k ap travay, pa bliye lage, achte yon manman poul lage, voye plante pye bwa, paske Ayiti, blan pa pral fè l, se nou ki dwe fè l. Mèsi William, se te yon plezi pou nou te pale. Mèsi ou menm tou. Dakò.